Dye Toupwisan, bon Papa ki anwo nan syèl la, nou prezante devan w pou nou di w mèsi pou sa w ye nan lavi nou, pou sa w ap kontinye fè nan lavi nou toujou. Nou leve chak nasyon devan w, nou leve pèp ayisyen devan w, n ap mande w padon pou peche nou, n ap mande w gras. Nou di w mèsi pou sa w fè pou nou deja e pou sa w ap kontinye fè pou nou toujou. Nou priye w konsa nan non Jezikri, vivan an, Pitit ou ki viv, ki reny o syèk dè syèk. Amèn. Medam e mesye, bonjou oubyen bonswa, sa pral depan de lè e w ap patisipe avèk nou nan emisyon sa a. Jodi a, se avèk menm enèji a, ak menm kè kontan an nou rive nan mezon ou nan moman sa a. N ap mande Bondye pou l ba ou plis fòs toujou ak anpil lespwa e ki sòti nan Jezikri vivan an. E paske Jezikri e ban nou anpil espwa. Jezikri ban nou e anpil fòs. E se tout fòs sa yo n ap share avèk ou, medam e mesye. E jodi a n ap pale sou e jan de konpòtman ou dwe genyen. N ap pale sou e jan de konpòtman ou dwe genyen. Gen de konpòtman yon moun genyen e ki pa akseptab selon Labib. Genyen yon konpòtman yon moun genyen ki pa akseptab selon Labib. E selon Labib, genyen anpil bagay yon moun fè ki pa akseptab. E lè ou fè bagay ki pa akseptab selon Labib, ou sipoze li Labib e arete fè sa ki mal. Jodi a, e kote nou pral pale avèk ou, se nan Egzòd chapit 23, e apati de vèsè premye rive nan vèsè 5. E li di pinga nou fè manti sou frè parèy nou. Lè n ap sèvi temwen, pinga nou bay manti pou ede yon mechan. E pa konprann pou nou fè sa ki mal paske nou wè se sa tout moun ap fè. Lè n ap sèvi temwen e nan yon pwosè, pinga nou pran pati pou bò ki gen plis moun lan lè nou konnen e se yo ki antò. Konsa tou, lè gen pwosè, se paske yon moun pòv, se pa paske yon moun pòv pou nou pran pati pou li. Si nou pa byen ak yon moun epi nou jwenn bèf li osinon bourik li ki kase kòd, se pou nou mennen l ba li. Si nou pa byen ak yon moun epi nou wè bourik li kouche anba chay, pa vire do nou kite l poukont li. Se pou nou ede l fè bourik la kanpe. Medam e mesye. E n ap esplike w ki jan de konduit yon moun sipoze genyen. E règleman sou konduit yonn ak lòt. E li di pinga nou fè manti sou frè parèy nou. Gen de lè yon moun fè manti sou yon lòt, se pou yon avantaj moun nan bezwen, yon avantaj pèsonèl oubyen kèlkonk, oubyen gen moun menm se pou li ka parèt e akseptab devan yon lòt e ki fè li bay manti. Men kèlkeswa kondisyon an, Labib mande pou m di w, ou pa sipoze bay manti sou frè w, medam e mesye. E li di konsa, lè n a sèvi temwen, pinga nou bay manti pou ede yon mechan. Kijan yon moun ka bay manti pou ede yon mechan? Si pa egzanp, ou kanpe nan fenèt lakay ou, w ap gade yon aksidan ki fèt deyò a, ou wè egzakteman kijan aksidan an fèt, men ou vire l, ou pa di egzakteman sa w te wè a. Paske gen de pafwa ou konn konnen yonn nan pati nan moun yo. So ou kanpe pou moun ou konnen an jis pou ede l pou l genyen pwosè a. E se nan kondisyon sa a Labib di mwen menm avèk ou, si w konnen yon moun fè yon bagay ki pa bon, se mechan l ye, pinga w al kanpe pou li pou defann li nan tribinal, pou temwen l, e jis pou fè l genyen pou sou moun ki vrèman genyen an, medam e mesye. Li di pa konprann pou nou fè sa ki mal paske nou wè se sa tout moun ap fè. E fè sa ki mal paske se sa nou wè tout moun ap fè. Pa egzanp, nou pran egzanp ann Ayiti, genyen yon sikonstans ki rive. Pa egzanp, nou pran egzanp gang member yo. Gen anpil moun ki rantre nan gang nan. Se pa vòlè li ye vre. Men se paske li wè tout zanmi l yo, se sa yo fè, li rantre nan fè menm bagay la tou, egal depi l vin ap fè l la, li vin se li vin vòlè. Li vin vòlè, men nan san l, se pa vòlè l te ye. Se lè l vin kòmanse fè l la, kounye a li vin yonn nan vòlè yo. Li vin pami yonn nan vòlè yo. Li vin se yon vòlè l ye tou. Paske li rantre nan fè sa ki pa bon. E li di konsa ke E pa konprann pou nou fè sa ki mal, paske nou wè se sa tout moun ap fè. E lè n a sèvi temwen nan yon pwosè, pinga nou pran pati pou bò ki gen plis moun lan lè nou konnen se yo ki antò. Si pa egzanp n al fè temwen nan tribinal, epi nou wè gen yon bò nan moun yo ki gen plis moun ki sipòte moun sa a, e tandiske se pa moun sa a ki gen rezon vre, e n al kanpe pou nou ede l, Labib defann sa, Labib di nou pa sipoze fè bagay konsa. Pa fè bagay konsa, paske li pa bon. Pa sipòte yon moun ki antò. Pa sipòte yon moun ki fè zak pou l ka gen jistis. Medam e mesye. E nou wè sa trè enteresan. Li di pa konprann pou nou fè sa ki mal pou nou e paske nou wè se sa tout moun ap fè. E nou tounen nan afè gang, nan afè gang nan an Ayiti. Gen defwa nou wè anpil moun sòti pou y ap fè manifestasyon epi y ap sipòte moun k ap vòlè, y ap sipòte gang member. Bagay sa la, li pa fè sans. Li pa fè sans. Lè w se sitirè, ou vin se vòlè, ou vin vòlè tou. Kounye a, e, bon, sa k pi mal la, nou wè gen anpil jounalis ki kanpe k ap aplodi yon moun ki avèk zam nan men l k ap teworize popilasyon. Li pa fè sans. Li pa fè sans. Labib di, pa fè bagay konsa. Pa fè bagay konsa. Pa fè yon bagay menm lè w konnen l pa bon, men paske ou wè se sa tout moun ap fè, w ap fè l tou. Li pa fè sans. Pa fè bagay konsa. Nan Egzòd 23, apati de vèsè 3, li di konsa tou, lè gen pwosè, e se pa paske yon moun pòv pou nou pran pati pou li. Se pa paske nou konnen yon moun se pòv li ye epi pou n al kanpe pou li nan tribinal, pou n ap defann li. E nou konnen li antò, epi men paske l pòv, n ale pou nou pran pou li. Non. E Labib defann sa, Labib pa dakò avèk moun k ap fè jan de bagay sa yo. E si Labib pa dakò avèk sa, byeneme ou menm k ap swiv mwen an, pa fè bagay konsa, paske tout sa w ap fè, ou gen yon konsyans k ap di w, a, men sa a li pa bon non. E men menm lè w konnen li pa bon, pliske ou wè se sa tout moun ap fè, ou fè l tou. E li pa fè sans, pa fè bagay konsa, paske Labib pa dakò ak moun k ap fè jan de bagay sa yo. Li di, si nou pa byen ak yon moun, epi nou wè bourik li kouche anba chay, pa vire do nou kite l pou kont li. Se pou nou ede l fè bourik la kanpe. Pa egzanp, e n ap pale de moun kòmsi moun andeyò ki konn e al nan mache avèk bourik, avèk milèt e tou sa. E gen defwa bourik la konn genyen e yon chay ki depase l, li rive yon degre nan wout la, li fatige e epi l kouche avèk tout chay la. Kounye a, genyen mèt bourik la kòmsi k ap fòse l pou l leve, men ou menm ki te avèk moun nan, lè w wè bourik la kouche, ou menm ou vire do w, ou kite l e avèk bourik li, sa l fè l fè. Labib mande pou ede moun nan e fè bourik la leve pou nou kapab kontinye wout la ansanm, medam e mesye. E li di, li di konsa ke, Li di konsa, ke konsa tou, lè gen pwosè, se pa paske yon moun pòv pou nou pran pati pou li. Si nou wè, si nou pa byen ak yon moun, epi nou wè bourik li kouche anba chay, pa vire do kite l pou kont li. Se pou nou ede l fè bourik la kanpe ankò, kòm nou sot eksplike sa. E nou wè de jou an jou, lèzòm ap vin pi mechan. Nou wè de jou an jou lèzòm ap vin pi mechan, pandansetan Labib mande pou nou viv ansanm, pou nou viv youn avèk lòt, e pou nou len sipòte lòt. E si yon moun ta konn vòlè, li sipoze kite vòlè. Okontrè, se travay pou l travay, se travay pou l travay e pou l okipe tèt li, pou l kapab ede yon lòt moun ki nan bezwen. E pou nou kore pawòl sa yo, nou pran kèlke egzanp de apòt Pòl. E Pòl pale avèk moun sa yo ki te genyen jan de konpòtman sa yo. E li pale nan Efezyen 4, vèsè 25, 28, 29. E nan vèsè 28 la, li di se pou moun ki konn vòlè sispann vòlè. Okontrè, se pou l travay di ak men l san fè move konbinezon, e pou l sa gen dekwa e pou l bay moun ki nan bezwen. Pòl eksplike sa trè byen, mè frè e sè. Manyen afè moun, se pa meyè fason. E si w te konn manyen afè moun, fè yon fason pou kite jan de konpòtman sa yo, paske sa p ap ede w nan anyen. Vòlè afè moun e p ap ede w nan anyen. Apòt Pòl di si w te konn vòlè, kite vòlè. Okontrè, travay pito e pou kapab genyen pou ede tèt ou, epi pou kapab ede yon lòt moun ki nan nesesite. E nan vèsè 25, li di, e se poutèt sa, sispann bay manti. Se pou nou di verite lè n ap pale ak frè nou, paske nou tout se manm yon sèl kò e Nou tout se manm yon sèl kò nou ye. Sa vle di, nou tout se manm nan Kris la. E nou genyen yon sèl kò. Nou tout, sa vle di, Pòl di, nou tout se yon sèl. Se yon sèl. Nou se manm nan yon sèl kò, nan kò Kris la. So, li mande, Pòl mande pou nou yon seri de zak malonèt, tankou vòlè afè moun, e bay manti, e di sa k pa verite, jan de konpòtman sa yo, yo inakseptab devan Bondye. E Labib montre nou pou nou pa rantre nan lojik sa a, frè m ak sè m yo. Li di nan vèsè 29, Efezyen 4, li di, pale bon koze ki ka ede yo lè yo nan move pa. Konsa, se yon byen n a fè pou moun k ap tande nou yo. So, lè n ap pale, fò nou konn ki sa k ap sòti nan bouch nou. E yon sous k ap bay dlo dous, li pa sipoze bay dlo sale an menm tan, paske se yon sèl sous la li ye. Se sa apòt Pòl ap esplike nou. Li di, lè n ap pale, pinga nou bay manti. E li di pale bon koze ki ka ede yo lè yo nan move pa. Pa egzanp, e konsa, se yon byen n a fè pou moun k ap tande nou yo. Paske lè n ap pale, gen moun k ap tande nou. Si sa n ap di yo pa gen anyen ki bon ladan yo, se manti n ap bay, e sa vle di li pa bon pou moun k ap tande a. Li pa bon pou moun k ap tande sa n ap di yo. Se sa k fè, sa k ap sot nan bouch nou, li sipoze bon pou l kapab ede moun k ap tande sa n ap di yo, frè m ak sè m yo. Fò nou ede moun pran konsyans. Si yo te konn vòlè, pou yo kite vòlè. E yon lòt bagay ankò, nou dwe genyen respè yonn pou lòt. Nou dwe respekte yonn lòt paske se sa Labib mande pou mwen menm avèk ou fè, medam e mesye. Bon maten an se yon emisyon ki trè espesyal sou ki fason nou sipoze konpòte nou, kisa nou dwe fè ak kisa nou pa sipoze fè. E frè m ak sè m yo, nou vrèman kontan paske ou pran tan ou pou patisipe nan emisyon sa a. E nou kwè emisyon sa a ap sèvi yon benediksyon pou ou menm ki t ap koute. E si pa egzanp, ou peze bouton ki ekri subscribe la, e se konsa w ap wè gen yon ti klòch k ap parèt, w ap peze l. Lè w peze ti klòch la, chak emisyon nou genyen, epi w ap jwenn yon notifikasyon ki pou fè ou konnen ke nou nan lè pou kapab patisipe nan live la. E mes frères et sœurs, nou vrèman kontan pou nou te fè ti pale sa a, e avèk yon bon sourire, e n ap di w pase yon bon joune e se konsa e pou Bondye kouvri w avèk benediksyon, pou Bondye ba ou lasante e si w te.